Hey guys, mwen nan Miami e mwen nan zòn Brickell Avenue. M ap pale de opòtinite ki genyen nan dyaspora a, kijan moun ka fè biznis, epi men ak ki mesye m ap pale a. Hey guys! Ah monchè, sa e pou mwen li ye. Hey guys la? Paske, wi, hey guys. Fò m ta peye. M ap mennen w lajistis. Paske la fwa dènyè, gon nèg ki akize m de vòl de content li sou entènèt la. Mwen menm, hey guys, mwen m ap veye yon nèg kounye a tou pou li. Yeah. Antouka, m salye tout moun k ap swiv. Trè byen, kòmanse konsa. Se yon plezi pou m wè w la, Johnson. E nou pral fè yon ti pale. Wi, e nou t ap pale talè a de Boston. Kote ou sot Boston. Yeah. Ou sot fè. M te gen yon konferans vandredi a nan MIT. Kite m di zanmi m yo Boston ki te vini. Ki te vin rankontre w. Yeah, gen plizyè moun ki te vini. Epi pandan m ap siyen liv la, yo di m konsa, se Johnson wi, ki te mete sou paj li. Ki fè m wè sa. Donk, ou te ban m yon bon kout men, mèsi anpil pou sipò a. Definitivman, brother. E ou kòmanse nan dyaspora anpil kounye la. Yeah. Kisa w wè? Ki opòtinite w wè k genyen pou dyaspora? Ah, m panse genyen anpil bagay pou n ta pale. E m te kòmanse konvèsasyon an nan MIT dimanch lan. Paske lè n ap pale de rapò dyaspora ak Ayiti, tout moun wè yon sèl bagay. Lajan transfè. Wi. Paske se done sa ke nou genyen. That's it. Se sa nou wè kòm chif. But, lè m ap eksplike sa nan prezantasyon m nan, se ke mwen konstate menm lè transfè a ogmante chak ane, men n pa wè ki enpak ke l fè sou ekonomi an. Nou pa gen okenn gwo inivèsite dyaspora kreye. Yeah. Ou pa gen gwo faktori ke dyaspora kreye. Donk, sa di ke transfè a fèt, e m pran egzanp, an 2016, transfè dyaspora te 2.2 billion dollars. An 2018, li 3.2 billion dollars. Alòske, pandan 2 zan, peyi a vin pi mal. Ou konn sa k pase a? Dola a tounen. Se egzakteman sa kesyon an. Li tounen paske nou pa pwodui anyen. Jisteman. Se yon sistèm de konsomasyon nou genyen, e fòk se an dola ameriken w achte. Sa vle di ke lajan ke dyaspora a voye a, prèske 80 ladan, pousan ladan tounen soti al lòt bò, al achte byen, lwil, diri, machin, telefòn, òdinatè. Donk lajan an repati ankò. Donk sa vle di ke kèlkepa, se te enpòtan pou ke nou pale lòt pawòl pou nou gade ki meyè fason dyaspora kapab gen enpak sou lavi moun, sou ekonomi ann Ayiti. Ki fason sa yo, frè m? E youn talè a ke nou t ap pale de li, se pou ke dyaspora ta enpòte pwodui ayisyen. So sa vle di, sa mwen menm m ap fè Chili avèk Napo Depo a, ou t ap ankouraje ke nou fè li pou Miami, pou Boston, pou Chicago, pou lòt kote yo. Egzakteman. Men non sèlman pa rapò a pwodui twopikal ke Ayisyen renmen achte, men dezyèmman pou lòt moun ka achte tou. E m pral ba w yon eleman enpòtan ke anpil moun pa konnen. Nan lwa e ke CBTPA avèk Hope and Help ke Ayiti benefisye nan men Etazini, Ayiti kapab ekspòte vè Etazini tout pwodui sof zam san dwa de dwàn. Ou vle di m diri lakrèt, diri chela ka vin isit? Nenpòt, nenpòt. Sa di ke Ou vle di m kann anana ka antre isit tou? Nenpòt, nenpòt bagay. Kafe? Ya. A la sèl diferans, fòk kounye a la, ou kapab respekte kritè yo. Nòm yo. Paske nòm yo. Ale sou FDA. FDA, ki se Food Drugs Administration, w ap wè kisa nòm yo ye, epi pou ka sètifye pwodui yo. Wi. Paske ou pa ka mete sante moun la a konsa ba ou, fòk ke asire yo ke kalite pwodui a, yo retrase pwodui a, yo kapab fè konfyans a pwodui a. Èske ou pa panse pwoblèm kominote nou gen GNB a, paske nenpòt bagay nou bezwen nou fè yon presyon sou gouvènman epi gouvènman an ban nou l. Èske ou pa panse sa se youn nan pwoblèm ki fè nou pa chache nòm pratik yo pou nou te rantre pwodui isit tou? Ya, m panse sa. Sa vle di ke nou pa, bon, kèlkepa, se paske nou pa kite zòn de konfò ke nou ye ladan l lan pou n al chache enfòmasyon an. Enfòmasyon an la. Men moun ki konnen l lan, li menm li eksplwate l. That's it. Men sa ban m bon egzanp. M ale Boston. Pli presizeman nan Brockton, ok, Massachusetts, ok, ki tou pre a. Mentnan, m al poze kesyon, mwen reyalize ke gen yon market ke de moun ki rele Kapvedyen, ki soti Kapvè, yo posede. Men, Kapvedyen yo bokou plis ke Ayisyen nan zòn nan. Men malgre Ayisyen yo mwens, pwopriyetè a di ke majorite kliyan yo se Ayisyen ki vin achte pwodui twopikal lakay li. Èske. Sa vle di ke, 1, non sèlman se pa pwodui ayisyen ki vin vann, dezyèmman, se pa antreprenè ayisyen k ap fè kòb la. Kesyon an se, èske se paske Kapvèdyen yo plis prè blan an epi yo pale pòtigè ki fè ke Ayisyen an renmen yo konsa? Ou kwè se renmen Ayisyen renmen yo? Mwen panse se paske Ayisyen an pa kreye opòtinite pou tèt li ki fè ke l oblije achte nan makèt lòt moun yo. So, biznisman ayisyen nou gon seri de ti demele? Non, se sa, sa rele depanè, pratik. Men anfèt, se pa paske Ayisyen pa gen lajan. Ok. Paske anpil etid ki fèt isi pwouve ke gon ekip de moun ki genyen, men trè souvan yo kite kominote a. Yon fwa ke yo gentan take off, yo kite kominote ayisyen an paske ou konnen kominote ayisyen an se yon kominote dèfwa ki konn kenbe moun tankou krab. Ou konn jan krab ye a. Sa vle di ke pou kenbe moun. Depi w ap grandi, l rale w desann. Hold you back. Ban m vire nan bagay ke m panse moun yo ta renmen konnen. Ki rezon k fè goud la monte epi nou pa ka jis annik rete n kanpe l? Ah, sa pou moun yo konprann se ke. Mwen menm, sensèman m bezwen, esplike m tanpri. Ah, sistèm sa a te egziste lontan. Sa vle di ke gouvènman te gen kontwòl lajan an. Sa rele yon rejim de taux de change fixe. Li tèlman vrè, m pa konn si w sonje a yon sèten moman, sou biyè a, yo te make 5 goud egal 1 dola ameriken. Paske l te fiks. Men kounye a la, depi lèzane 91, Ayiti rantre nan chema taux de change flotan. Donk lè sa a, se mache a k ap detèmine, paske Bank Santral la, li retire dwa ke l te genyen pou ke li manipile monè a. Donk dezòmè, se mache a, se enfliyans aktè yo, se nèg k ap vann, nèg k ap achte k ap fè enfliyans, se kantite dola k genyen, lè gen rate l monte, lè l anpil li desann. Donk, nou sòti nan chema kote ke nou te kapab gen kontwòl monè a, sa nou rele rejim de taux de change fixe la. Depi 91, nou adopte yon lòt modèl. Petèt si n ta vle vin gen kontwòl li ankò, fòk nou ta rechanje lwa yo pou ke n fè yon lòt bagay. Ki benefis nou te genyen lè n chanje l konsa? Lè n chanje l la, se paske. Ki enterè k te genyen? Non, gen de bagay. 1, se te la grande mode. Sa vle di, nan lojik liberalizasyon monetè nan tout peyi ap adopte, liberalizasyon finansyè, depi ki amòse depi zane 70. So, li te prèske nòmal, yo te rekòmande tout peyi yo pou ke monè yo pa kenbe l. Sa se te la premyè choz. Sa vle di ke se te la grande, se te la tandans entènasyonal. E yo sòti depi nan sa nou rele les accords de Kingston ki te siyen an Jamayik dan lèzane 70, ki te di ke dezòmè pou ke peyi a yo lache monè yo, pou ke monè a pran valè li selon pwodiksyon, selon kantite monè ki an sikilasyon, etsetera, etsetera. Mentnan, dezyèm faktè ki te fè yo lage l, se paske nou te kòmanse ap genyen de pwoblèm o nivo de sa nou rele dezekilib o nivo ekonomi an. Donk, si w gen dezekilib, pa gen ase dola pou ta kapab kenbe valè a jan li ye a. Ou kòmanse ap fè defisi komèsyal, ou kòmanse ap fè defisi bidjetè. Donk, kèlkepa, si w ap kenbe monè a, l ap atifisyèl. Se kòmsi m te ka di w, tou natirèlman, kòman m te ka di, ki egzanp m te ka pran la a? Sa di ke, si pa egzanp, pa t gen kriz yo, pa t gen dezekilib yo, li t ap nòmal ke monè a kapab kenbe toujou avèk valè fiks li. Men kriz yo fè ke Bank Santral la fè twòp efò kounye a pou l kenbe valè ke fikse a. L ap fè twòp efò kounye a la. Donk l oblije lache l. Pa egzanp, Lachin ou wè ki kenbe montan fiks li a pratikman prèske a 6.5, 6.6, 6.7 a yuan, ou renminbi, pou yon dola ameriken. Men Leta chinwa gon kantite efò pou l fè chak jou an tèm de enjeksyon de monè ou ankò asechman de monè, rale lajan, mete lajan, pou kapab, jisteman, men fòk ou gen mwayen pou fè l. Men lè w gen yon ekonomi ki kòmanse ap fè defisi, ki pa gen mwayen, ki gen enstabilite konsa, li difisil pou gouvèneman an kapab konteni yon valè. Èske w panse yon lè goud la ap tounen nan 50 goud pou yon dola? Monchè, m pa konnen. Ban m poze yon lòt kesyon sou sa. Yon peyi tankou Chili, pa egzanp, Chili gen 2 monè. Li gen woufe, ke si w ap achte yon kay Chili, se woufe a yo mande w. Epi l gen peso chilyen an. Yon peso chilyen an pou le moman egal 660. Yon dola ameriken. Yeah. Yon dola ameriken. Yon dola ameriken egal 675 peso. Men m kwè yon woufe egal 27 mil peso. E woufe a pa janm fluctue. Peso a, li menm, li ka fè yon ti monte, yon ti desann. Men pa twòp. Wi. Kouman w eksplike yon peyi gen 2 monè, 2 monè? Non, sa di ke sa li, yon bann peyi gen. Kiba gen. Ok. Kiba gen yon monè ke yo sèvi yon fason pou yo kapab konvèti dola ameriken. Dayè, lè w se etranje, se avè l ou pratikman itilize. Wi, wi. Ayiti, Ayiti. Pratikman, yon dola ameriken egal 80 peso, 80 peso kiben pou touris la kounye a. Ya. La dènye fwa. Ya. Men ann Ayiti, nou gen de monè tou. Nou gen dola, nou gen goud. Tou lè de an sikilasyon an menm tan. Vrèman? Ya. Se sa yo rele yon dolarizasyon pasyèl. Ok. Sa di ke lè w genyen de monè k ap itilize an menm tan, youn pa fin fèmen lòt nèt, men moun yo ap chwazi itil ou ankò kenbe sa yo panse ki gen valè, ki pi stab. Poukisa nou pa, poukisa nou pa jis annik di bon n pran dola? Dolarize l. Yeah. Dolarizasyon, premye bagay m t ap di se ke gen yon bann peyi ki eseye l, li pa pote solisyon. Poukisa? Si w ekonomi p ap mache, se pa paske w chanje monè w ap itilize k ap fè l mache. Trè enpòtan. Sa vle di ke si m gen yon ekonomi k p ap pwodui, ki p ap ekspòte, m pa gen anyen m ap regle nan peyi a, gouvènans mwen pa bon, pa paske m chanje an dola, goud k ap fè ke bagay yo mache. Sa vle di si m gen yon machin ki gen 4 kawotchou k pa bon, e pa chanje volan ki ap fè l al vire nan. Egzakteman. Sa vle di ke fòk m al nan pwoblèm nan. Men dezyèmman, gen yon bann peyi ki eseye li, kòm Panama, kòm Ajantin, lè te gen anpil kriz, aprè yo tounen, yo rann kont ke yo pa kapab. Poukisa? Paske lè w dolarize yon ekonomi totalman, ou vin pèdi tout otorite monetè w. Sa di Leta pa ka fè okenn enfliyans ankò. BRH pa menm gen enpòtans li ankò lè sa. So lè sa kounye la se, kòman, BIH, se BIH isit la? BRH isi a. BRH isit la. Fed, yeah. Federal Reserve, ki kapab fè enfliyans. Men twazyèmman, se ke dola a pa pou nou. Dola se pou Etazini. Wi, wi, nou pa pran, lè sa nou pa pran. E legalman, yo kapab arete nenpòt ki moun an Ayiti. Yo kapab fè sa yo vle paske monè a, se monè pa yo li ye, li pa pou ou. Donk yo gen yon dwa sou li kèlkepa. Ou pèdi un peu de souveraineté, ou pèdi kapasite pou kapab, m ta kapab di, aplike politik monetè w, men osi fòk nou di se pa sa k ap rezoud pwoblèm nan. Chèf la, fò m fini ti videyo m yo, yo pa gwo anpil. Yo pa long anpil. Ou gon jèn, ou gon jenès ki sanzespwa. Di yo yon bagay pou mwen non, silvouplè. Bon, mwen menm gon bagay m renmen di moun yo, se ke espwa a p ap soti okenn kote. Li p ap soti ni nan syèl, ni anba tè. Se nou ki pou kreye espwa a. E espwa a n ap kreye l avèk aksyon ke n ap poze chak jou. Donk se moun ki kreye espwa, se pa espwa ki kreye moun. Ban m kèk aksyon ou panse yon jèn ayisyen kounye a ka fè menm. Jodi a, m panse fò n santi nesesite pou n angaje nou. Se mesaj la sa jodi a. Paske two lontan, jèn nan te konprann ke bagay peyi a pa enterese l. E se paske nou pasif ki fè ke moun pile nou anba pye pandan lontan konsa. Ou konnen, ou konnen. Jodi a m ta renmen ke nou konprann ke nou gen yon responsablite pou ke nou angaje nou kòm jèn, pou n fè tande vwa nou, pou n enplike nou, paske kèlkepa, peyi a, se pa pou moun k ap dirije yo, se pa pou sektè prive a, se pou tout moun. Donk, jwe wòl nou, jisteman pou n kapab kèlkepa enfliyanse peyi a nan sans k ap bon pou nou menm antanke jèn e pou kapab bon pou pitit nou alavni. Men kijan w enfliyanse l brother lè w pa genyen, m pa konnen non man, m ap gade an Ayiti man, m wè pa gen espwa. E kòmsi pa gen yon jèn ayisyen w pale avè l se pa Etazini non, se pa kite peyi a non l gen kòm objektif. So, kijan w ede yon jèn konsa? Kijan w enfliyanse yon jèn konsa pou. M panse ke lè l fè trè nwa konsa, m panse l pral klè. Nou te, jenerasyon pa m nan te di sa an 1986. Yeah, n ap redi sa ankò. Yeah. N ap redi sa ankò. Ah, se kòmsi lè w anndan yon tinèl, m pa kwè l ka tinèl toutan. Mwen, m rete konvenki ke jodi a, sa nou gen la a yo kòm fwotman, kòm frap, kòm enstabilite, pou mwen l patisipe nan yon dinamik pou ke sa k gen la a ka kraze. Kòman w ap swiv mwen? Se kòmsi w gen enpresyon tèlman bagay la rive nan yon degre de pouriti, aktè yo oblije ap kraze antre yo, youn ap tiye lòt, youn ap kraze lòt, youn ap rann lòt pa kapab fonksyone. Jiskaske kounye a la, nou fè yon otodestriksyon de sistèm ki la a jodi a la, pou ke l ka bay nesans a yon lòt bagay. Mwen, m trè konfyan. Mwen konfyan paske omwen jenerasyon sa a konsyan. Paske konsyans se yon bagay ki gran. Donk si nou konsyan ke moun ki te kèlkepa te gen destine nou nan men yo a, yo mal fè l pandan two lontan, nou pral kapab evantyèlman aprann de erè yo e fè mye. Ban m ba w yon bagay. Fò m di w, m renmen ideyoloji w, m renmen jan w ye. M gen yon djòb pou ou nan Azure College k ap peye w 5 fwa plis ke Inivèsite Kiskeya. Èske w ap vin Miami, vin abite? Vin Miami? Mwen chwazi rete Ayiti. Paske m gen, mwen renmen di sa, mwen renmen di sa. Menm si m ta peye w 5 fwa plis ke sa w ap touche nan Kiskeya a, nan sa w ap fè an Ayiti an tou, w ap rete an Ayiti toujou? Mwen pran plezi vwayaje. Men m panse ke plas mwen se Ayiti. Pou rezon trè senp. Ok, gade kamera a menm. M ta renmen w gade kamera a pou moun yo konnen. 85 pousan Ayisyen ki fè etid inivèsitè ap viv lòt bò. Nou pa ka chanje peyi a si tout moun ki gen yon minimòm de konpetans kite. Fòk genyen yon ti nwayo moun ki kapab, ki konsyan, ki kapab aji. So, m vle fè pati de gwoup de moun sa a. Ban m met tèt mwen nan videyo a. Sa vle di. M vle fè pati de gwoup de moun sa a ki pou pran challenge la. Ki pou dakò al viv nan yon kote, kote k pa gen bon lopital, kote k pa gen bon wout, kwake w te ka reyisi lòt kote. Tèlman vre, m renmen di sa, m gen 3 frè m ak sè m k ap viv isi. Bon, ou gen yon djòb la kounye a k ap tann ou. E Johnson ofri m djòb tou. Men m panse ke mwen yon kote ke m kapab genyen yon kontribisyon. Ok. E se pou sa m la. Waw. Yeah. Jèn peyi m. Ou konn sa k bèl la? Misye fè m sanble yon lach. M annik rantre isit, m pran yon paspò ameriken. M vin isit, m al ann Ayiti anvan 2 jou, depi m wè yon bal tire, m kouri tounen isit. E depi m ann Ayiti, si medikaman tansyon m pa avèk mwen, m kouri make sure ke m gen kèk grenn amlodipine nan valiz mwen. Epi mesye arete l di w kareman li ta renmen, li renmen rete kote sa a ki pa gen lopital, ki bagay. Now, èske w gen anpil jèn ki. Paske w pral di m lè sa a m ka mouri. Non, kesyon m. Moun ka mouri nenpòt ki kote. Wi, men èske w gen anpil jèn ki menm jan avè w, man? Genyen, genyen. Ki gen chwa pou yo kite peyi a. Genyen ki gen chwa. Paske Miami m ye la avè w. Yeah, m konnen. And ou pa gen entansyon sove. W ap fè moun yo ri la kounye a. Non, non, men, non, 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 men se premye fwa m panse m fè yon konvèsasyon serye avè w konsa. Ou pa gen entansyon rete di bon, ok. Non, m te vin la, m te vin pale nan yon konferans ke yo fè pou tout moun ki konn finanse aktivite an Ayiti. Sa rele the Donors. Ok. Donors Conference. Yeah, Donors Conference nan Miami. So, men gen nèg ki vin jwe isit, ki vin fè konferans tou, tou rete. Ou pa gen chans, ou pa gen entansyon sa. Non. Jan m di w la, mwen menm mwen vle fè pati de gwoup de moun ki ap pran challenge lan pou ke yo chanje sa. Wow. E mwen menm mwen la pou m jwe wòl la. Jodi a mwen nan edikasyon. Ok. Sa vle di ke m ap fè plis moun konprann, m ap fè plis moun konnen, e pou pèmèt ke plis, pou nou kapab aji nan sans sa. Ok. E jan m di l la, si tout moun leve pou y ale, kisa k ap rete? Enben. Deja gen twòp moun ki ale. Brezil, m ap wè si m te ka mennen mesye a pou nou. E Saint Thomas, Chili, m ap wè si m te ka mennen mesye a pou nou Ajantin. E kibò w ap ye ann Ayiti pwochènman la? Kibò w pral fè pwochen konferans ou? Mwen genyen Okay. Okay. Okay, 15 jen. Mwen gen anpil mobilizasyon. M ta renmen Okay tou, men nou konnen m poko janm fè yon konferans Okay. Yeah, gen anpil mobilizasyon. L ap fèt nan lise Philippe Guerrier a 2 zè dapremidi, 15 jen, gratwi. Ok. Jeneral, se konsa nou fè yo. Donk pa gen anyen pou peye pou sa. E mwen kapab kanpe gen le landemen, le 16, m pa sonje tout dat yo, men m pratikman gen yon kote prèske chak jou. Donk, men m pral an Frans la demen, nan kad yon lòt konferans sou kesyon kòripsyon, yon konferans entènasyonal sou kòripsyon. Donk, m yon ti jan deyò lontan la, m gen enpresyon si m te gen pitit avèk madanm nan, kay yo t ap kite m deja. Paske m fè twòp tan deyò. Medam! Medam! Ok. Brother, se yon plezi men nan 20 minit la, kite m ale. Mwen menm tou, Johnson. Ciao, ciao. Shout out pou tout moun ki t ap swiv, se yon plezi. Yon pwochèn fwa n ap pale. Ok.